Misye se dezyèm chèf gang Simon Pelé ki gen nan tèt li Djouma. Lapolis ap chèche misye depi lontan, men avèk enfòmasyon lapolis fini pa arete misye jodi madi an. Nan non direktè depatmantal polis Grandans lan, nou vle pale de komisè divizyonè Frantz Saint-Amand. N ap salye tout zanmi laprès ki la avèk nou. Tankou direksyon an toujou di li, lapolis nan Grandans ap travay avèk popilasyon an e pou popilasyon an. E li fè tèt li obligasyon pou li enfòme konstamman popilasyon an e sou lansanm aktivite ke l ap reyalize anndan depatman an. Nan sans sa a, tankou nou toujou di li, malgre fèb mwayen ke lapolis nan Grandans genyen, ebyen, lapolis la ap travay san pran souf pou li kapab chèche, arete, mennen bay lajistis tout òlalwa. Ebyen, jodi an, direksyon depatmantal la ap prezante bay laprès endividi sa a ki avèk nou la, ki pote non Jean Misnor alyas Fado. Misye genyen 36 lane. Ebyen, misye se dezyèm chèf gang Simon Pelé ki gen nan tèt li Djouma. Lapolis ap chèche misye depi lontan, men avèk enfòmasyon, lapolis fini pa arete misye jodi madi an, nan vil Jeremi, jodi madi 13 janvye a 2026 lan, nan vil Jeremi. Ebyen, yo t ap chèche misye paske misye abitye patisipe nan anpil gwo krim k ap fèt nan kapital la. Nou vle pale de misye patisipe nan kidnaping, li patisipe nan vòl, li patisipe nan vyòl, elatriye. Pou kounye a, endividi sa a li sou kont SDPJ. SDPJ pral genyen pou li kapab kwizine misye, entèwoje misye yon fason pou li kapab prepare dosye epi mennen misye bay otorite jidisyè yo, yon fason pou misye ka reponn tout zak ke yo repwoche li. Nan sans sa a, direksyon ap mande tout moun anndan depatman an ki te viktim de endividi sa a pou yo pa ezite pase nan SDPJ ki se Sèvis Depatmantal Polis Jidisyè pou yo pote plent. Si gen moun ki pa nan depatman an, se di kote Pòtoprens ke yo te viktim, pa ezite al nan DCPJ, pote plent yon fason pou yo kapab monte dosye, pou yo kapab transfere misye bay lajistis pou l reponn a tout zak ke yo repwoche li. Pa bliye, si w viktim, fò w pote plent paske lapolis p ap dòmi. Lapolis toujou ap travay, toujou ap chèche malfra, toujou ap chèche vagabon pou li kapab trennen yo bay lajistis paske se misyon lapolis sa. Ankò yon lòt fwa, direksyon an mande popilasyon an pou li kontinye pataje bon jan enfòmasyon avèk li yon fason pou l kapab toujou trake vagabon, toujou trake bandi, mennen yo bay lajistis yon fason pou n kapab kontinye kenbe klima lapè sa a anndan depatman an. Se konsa n ap prezante nou endividi an ki la avèk nou, nou kapab gade li. Lapolis ap fin kwizine l e l ap gen pou l voye misye bay lajistis. Mèsi anpil. Chèf Simon Pelé a rele Jouna, Jouma. Jouma li rele? Chèf, premye chèf Simon Pelé a. Jouma oubyen Jouna? Li gen nan tèt li, misye dezyèm, premye chèf la, Jouma. Jouma? Djou. Jouma. Ok.